Bonjou, bonswa, fanatik Rap Aden Ti Nèg SVL la, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a la mwen pou parèt ak yon zo ti videyo pou nou la, e kote m fè l pou Sendomeng la, yon ti zòn yo bay pou Bidjakon Sali, e nan yon mòn, sa vle di ke sitou pou moun k Ayiti yo, m ap montre nou lè nou pa bay mòn yo enpòtans, kòman lòt peyi bay mòn yo anpil valè. Gade, wè la se yon mòn kote si e te an Ayiti menm bourik, kabrit, bèf yo pa t ap vin mare ladan. Ebyen, si w wè jan nèg yo pran l, yo vin yo kraze l, yo byen bay li, yo fè yon zo kay ladan, fè zo pisin, zo bagay, gade menn. Se w ap konn n ap gen n ap sezi wè bagay sa, zo ti bagay. Epi se la menm tou mwen m vin fè, lè m wè bagay sa, m just fè ti videyo sa pou nou, pou nou ka wè. Sa vle di ke peyi nou an, si yo te vle travay tou, kraze mòn, met chalè nan mòn yo, fè zo bagay, bèl ti kay, bèl, t ap gen bèl vi pou nou menn. Epi wè lè w la, lè w ap gade anba, m pase pa lo menn. Zo bagay, bay malè nèt, enben se konsa li ye pa bò isit. Peyi Sendomeng la, w konnen se yon bon peyi li ye, malgre yo toujou ap pale mal de Ayisyen, pero ou konnen, pa konnen bagay yo se konsa ye, tout moun pa ka renmen, men tout moun, ou konprann, men m gentan konn sa, pero m kontan, n ap kontan wè ti videyo a, yes, yes, yes.